Miséricorde insondable, Dieu peut-il tout pardonner? Absoudre un si grand coupable et mes péchés oublier. Bonjou, bonswa a tout frè nou, a tout sè nou yo, a tout zanmi nou yo, zanmi Facebook nou yo, zanmi Facebook nou yo. Se moman de priyè a ki antre lakay nou. Epi a nou janm bliye abòne ansanm avèk chanèl YouTube la. E chak videyo nou lage, e ou kapab jwenn li. E sou Facebook la, ou kapab pataje l osi. E avèk yon lòt moun ki pa kapab, yon lòt moun ki santi ke ki abandone. E pandan ke l ap priye, e Bondye li menm nan sa l ye a, Bondye va ede l, e l kapab jwenn yon fòs. Paske pa gen moun ki rele Bondye pou Bondye pa reponn li. Se sa n ap di non. Recherchez la paix avec tous. Nan moman sa ke n ap viv la, li enpòtan pou nou rechache lapè avèk tout moun. Nou pral priye Bondye, nou pral mande l pou l kapab abite lakay nou. Li enpòtan, wi. Oh Jésus, à toi je cède, je veux être libéré de. Se ke avan ke nou priye, nou kite w tande mizik la ki enpòtan, ki gen pawòl yo fò ladan l. Se nan Ebre 12, le verset 14. Li di konsa, recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Alléluia, plus de doute. Recherchez la paix avec tout le monde. Mon fardeau m'est enlevé. Recherchez la paix, recherchez la paix. Pour le ciel, je suis en route. Si w te di yon moun yon bagay, oubyen w te mal pale ansanm avèk yon moun, ou santi moun nan pa byen, li nesesè, lè w fin priye la pou w rele frè a oubyen sè a, oubyen zanmi an, pou di l, fason m te pale ansanm avèk ou a, m te mal pale, fason m te reyaji ansanm avèk ou a, m te mal reyaji. Paske mwen gen yon lanfè a evite, yon syèl a ganye. Se sa l ye, nou bezwen pou nou viv an pè. Nou bezwen pou espri nou stab. Nou bezwen pou nou pa panse, pou n ap reflechi sou yon bagay nou te fè yon moun. Paske vèsè a di, recherchez la paix avec tous et la sanctification. Miséricorde insondable. Yon moun k ap chache la sanctification, se ke ou an kontak avèk Bondye. Absoudre un si grand coupable. E di sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Se pou montre w, se pou mete w pou viv avèk frè w, avèk sè w, avèk zanmi w, kèlkeswa sòt de moun li ye a. Ou bezwen pou w viv an pè, pou w mennen yon vi de sanktifikasyon, paske kote Jezi al prepare a, si w pa rechache lapè avèk frè w, avèk sè w, avèk zanmi w, si w pa mennen yon vi de sanktifikasyon, ou p ap ka la. Pou w la, ou bezwen pou w rechache lapè avèk tout moun epi pou w mennen yon vi de sanktifikasyon. Pou soufri n ap soufri sou tè sa, pou pwoblèm n ap jwenn sou tè sa, pou Jezi ta vini, pou l pa ta resevwa nou. Ti kout m te gen sa fini. Si w pa ka jwenn frè a, ou pa ka jwenn sè a, ou pa ka jwenn zanmi an. Si w pa viv menm kote ansanm avèk li, oubyen li menm ou sou yon peyi etranje, oubyen li menm li Ayiti, chache kontak li. Paske fò w raple, ou te di l yon bagay, li pa t nan po l, ou te fè l yon bagay, sa pa t fè l byen. Paske ou bezwen pou w viv an pè, ou bezwen mennen yon vi de sanktifikasyon, epi pou w kapab, kote Jezi al prepare a, pou nou kapab la. E kote sa, mwen di nou, lè n ap li nan Apokalips 21 vèsè 4, p ap gen lanmò la ankò, p ap gen soufrans la ankò, p ap gen maladi la ankò, p ap gen pale moun mal la ankò, p ap gen move nouvèl la ankò, p ap gen maladi, pandemi sa la ankò. Tout bagay sa yo gen pou disparèt ajamè. Sèke mwen menm ansanm avèk ou, nou bezwen pou nou viv avèk tout moun, epi pou nou mennen yon vi de sanktifikasyon, nou dwe prepare nou. Ann prepare nou, paske lè ap fè lagè, Jezi pa lwen pou l retounen. Nou pral priye, men apre nou fin priye, reflechi pou wè èske ou pa gen kont avèk yon frè, avèk yon sè, avèk yon zanmi. Paske l mande pou nou viv antanke frè, antanke sè, paske Labib di, jan w renmen pwòp tèt ou, ou dwe renmen pwochen w konsa. Pwoblèm pwochen w lan, li dwe pwoblèm pa w. Se sa Labib mande pou nou viv antanke frè, antanke sè. Sa m pa vle pou mwen an, m pa dwe vle l pou yon lòt. Sa m pa vle yon moun fè m, m pa dwe fè yon lòt li. Annou rechache lapè. Annou viv antanke frè, antanke sè. Nou pral priye Bondye. Nou pral mande Bondye pou l fè nou gras. Nou pral mande Bondye pou l chanje kè nou. Nou pral mande Bondye pou l libere nou, pou l sove nou, pou l fè nou gras, pou nou kapab la lòske l vin chache nou, paske l al prepare yon kote pou nou. Nan pozisyon w ye a, m pa konnen kote w ye a. Ou kapab pran yon pozisyon, ou kapab ap travay, men w ap pale avèk Bondye nan kè w. Fè w reflechi pou wè èske w pa t fè yon moun yon bagay. Paske vèsè 13 la, vèsè 14 la di nou konsa, recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Ann pran yon pozisyon pou nou priye Bondye. Éternel notre Dieu, bon papa nou ki abite nan syèl la. Ou menm ki kreye syèl la, ou menm ki kreye tè a. Ou menm ki gen tout pouvwa, tout otorite. A pwòp fòs nou, nou p ap kapab. Senyè, men n ap mande w fòs. Paske san ou, nou p ap kapab fè anyen. Senyè, mete fòs nan feblès nou. Éternel notre Dieu, chak fanmi, nou leve yo. Chak mari, chak madanm, chak frè, chak sè, chak zanmi. Éternel notre Dieu, n ap mande w ke w kapab ba nou fòs, kouraj, si nou te fè yon frè oubyen yon sè oubyen yon zanmi, si nan fwaye a te gen yon ti mòde lang, nou kapab rekonsilye pou nou kapab chache lapè e pou nou kapab mennen yon vi de sanktifikasyon, paske san yo, Senyè, nou p ap kapab wè w. Éternel notre Dieu, gen pitit ou k kouche sou kabann lopital nan moman sa a. Gen pitit ou nan moman sa ki nan oksijèn, ki nan sewòm. Gen pitit ou ki pa jwenn yon moun ki pou vire l sou kabann lopital. O Éternel notre Dieu, nou konnen w gen kontwòl tan yo ak sikonstans yo, Senyè. O Éternel notre Dieu, gen anpil pitit ou ki inosan, ki nan prizon, ki pa janm jije. Senyè, n ap mande w ke w kapab fè gras, ke w kapab libere. Éternel notre Dieu, beni nou, pwoteje nou, Senyè, paske nou pa bon, nou pa diy, nou komèt anpil erè, anpil fot, men nou konnen te livre pitit la pou l kapab mouri, san l te koule, e pou nou kapab gen lavi. Éternel notre Dieu, si nou fè yon bagay ki pa bon, nou mande w padon. E si nou konnen nou fè yon peche, nou mande w padon pou sa. E si nou rann nou kont, nou fè l, nou pa rann kont, nou mande w padon pou sa, Senyè. Beni chak frè, chak sè. Beni chak zanmi libere. Chak sa ki malad, sa ki ap soufri, sa ki pa kapab, sa ki twouble. N ap mande w, Éternel notre Dieu, avèk nou padone peche nou yo. Nou konte sou ou, fè nou gras, e si nou resevwa paske nou bon ni nou diy, men se nan non Jezi ki viv ki demen, o syèk dè syèk la. Amèn. Amen. Recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Kenbe pye Bondye. Mande Bondye fòs. E avan nou fè l, priye Bondye, mande Bondye fòs. Paske a pwòp fòs pa nou, nou p ap kapab. Paske nou vle Bondye, nou vle Sentespri abite lakay nou. Ke Bondye akonpanye nou. Rechache lapè. Mennen yon vi de sanktifikasyon. Ke Bondye akonpanye nou, ke l avèk nou. Toujou rete nan pye Bondye paske Jezi pa lwen pou l retounen. Ke Bondye akonpanye nou. Jésus, je viens.